Yo nèg, m konnen se sou moun ou ye. Kòman m sou moun? M gon moun k ap vin kote m la menm. Pran swen, pa gade nan sa. Bon, bagay ki bagay. Chak lè gon fanm ki vin la. Epi ou se yon nèg ki chanse menm. Y ap ede ba w pakèt ekip bagay. Men, ou pa janm ban m. Yo ba w kòb, ou pa ban m. Se devèn, devèn menm ou ye. Ah monchè, sa se frè m. Vye, vye, vye vi sa menm la. M santi m ta kite peyi sa menm. Oh cheri. Nan. Bon, dat m mete m chita la menm, ou di w ap vini, ou pa janm vini. Ah, ou konnen bebe, m te fon ti okipe. Ah bon. Mwen la, ou te di w ap vin ak yon bèl moun. Bon, mwen m sezi wè sa. Pou nèg la gen yon fanm antanke se frè misye, mwen se pa konn kijan w ye ansanm avè m menm. Sa vle di se m te menm jan ansanm avè w tou? Ah bon, mèt la. Chè bon pèmi, ann ann pale, ann pale. Bebe, ou konnen madanm mwen bon, e pa vre? Wi, fè m konn sa. Sa vle di, pou tout fason w ye ansanm avè m, epi tou pou jan w fonksyone ansanm avè m, se sa k fè m achte telefòn nan pou ou tou. Sa w gen, bebe? Non, ou konnen m kontan, cheri. Sa vle di, ou wè m achte telefòn nan byen chè. Pwoteje l menm jan ou pwoteje m nan. Wi bebe. Ou konnen mwen monchè. Waw. Ou konnen sa fè mwen. Sa vle di telefòn sa pou ou. Super. Bon tande m di pou li li ye wap di m se pou li ye. Sa fè m plezi bebe. Se sa fè mwen renmen w plis ankò. Epi tou bebe sa vle di ou jere m plis ke sa. Dakò. Ken, Ken, met anndan mwen, met anndan mwen sou mwen. Yo bon son nèg, wè, mete telefòn anndan men. Mete sa anndan mwen. Mete anndan mwen, m ap vini men. Mete anndan mwen. Chè, ou konnen m p ap kay kondwi non. Paske gon moun m ta pral kote. Yo, an met afè w anndan nèg. Pa mete bagay anndan nèg. Ah, bebe, ou konnen m. Isi, yon bèl telefòn li ba misye non nèg. Mwen m la bay telefòn. Misye te gen chans chak fwa m fè de bèbèy nèg. Pou lage sa. Ay nèg. An fout lage nan bokit li. An fout lage nan bokit li. Wè li tou gaton fwa. Tou gaton fwa. Chak bagay se misye. Men m pa gen. Tou gaton. Wow! Kisa Triple fè m la? Pou dat li di m tann li la epi li poko janm vini non. M trè prese wi. Li pa janm vin kote m. Lè l vini l ap jwenn avè m. M gen pou m pale avè l trè di. Se pa paske m renmen l non. Epi pou l ap fè m sa mete m chita, m pa gen tan a pèdi. Tout tan m vo lajan. Pou dat ou mete m chita la ou di m wap vini, kote w te ye? Oh, chita la fèt. M te pase depoze yon bagay, sa fè m, se sa k ban m reta nan wout la konsa wi. Ou te pase depoze yon bagay. Ou si se pa yon lòt fi w genyen? Non, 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 non. Non, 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 non. Menm pou jwèt. Menm pou jwèt. Sa pa repete menm pou jwèt, wè. Ah, cheri mwen. M te ka gon fanm konsa nan men m panse m ta pral gon lòt. Ah, pa fè sa. Nou tèlman bay manti deyò a. Jezi. Pa fè sa menm, mwen menm pou jwèt m pa t ap fè sa. Apre sa pa fè m sa ankò tande pou w mete m chita ap tann ou pou w pa janm vini. M p ap fè sa ankò. Ou p ap fè sa ankò? Men. Ou pwomèt mwen sa? Wi. Dakò. Ou sonje m te di w m te gon sipriz pou ou? Wi. Ou sonje sa? Wi. Yeah, ok. Fèmen zye w. M mèt ouvri l? Non cheri, ou twò prese. Ou mèt ouvri l. Tada! Oh! Pou mwen. Ya. Ay! Oh! Oh, bebe. Sa vle di se mwen ki pral, mwen ki pral woule l. Pou ou l ye cheri, bon m te di w sa. Waw, m pa ka pa renmen w vre wè. Chak nèg ta dwe nan mond sa ta dwe gon fanm konsa. Espere sa, espere ou pap twonpe m cheri. Espere ou renmen m tout bon vre. Jamè bebe. Ou konnen m pa ka ret anpil tou. Men m ap vin kote w ankò. M ap vin kote w ankò. W ap vin kote m ankò? Wi. Ti fanm nan t ap tann mwen. Fò m di li sa. Kounye a w t al regle yon bagay kounye a ti frè w l ap tann ou. Ebyen oke, kòm mwen menm tou m gen pou m te ale, e m ret kwè w pral kote m lakay la. Wi, m ap vin kote w. Ebyen dakò. Oh mon Dieu, m tèlman renmen ti gason an, tout sa l fè m, se kòmsi se pa anyen. Antouka. Tou ban m ale paske m pa ka rete, m pa gen tan a pèdi. Shit! Frè m, frè m, frè m, frè m, frè m, frè m, nou bon. Shit! On lòt pati. Sa ki la? Shit! Alon, alon nèg, yo, on bèl tablèt wi men. Alon nèg gen chans la, men, alon nèg gen chans. Wè kounya sa n ap fè? Se frè m renmen nou pa ka gen pwoblèm. Wap lòt sa ti dam nan te ban m nan, m te ba w met anndan, pran l, li pou ou. Kounya sa pou mwen pou sa. Wè lè, li tou gaton fwa. Tou gaton fwa. Chak bagay se misye. Men m pa gen.